Nan zafè pari spòtif, tout moun gon sèl objektif, ki se fè lajan. Parye pou fè lajan. Men èske w ka jere lajan w pral parye a? Èske w konn konbyen kòb pou w parye si w gen 1000 goud? Ebyen, m pral pot repons a tout kesyon sa yo nan videyo a. Swiv videyo a jiska lafen. Lè w se yon moun k ap depanse ou lè w se yon paryè, li trè nesesè pou w aplike money management lan paske se li ki pral pèmèt ou fè benefis nan paryaj ou yo. M pral montre w kòman pou w aplike money management lan. M remake ke pifò nan nou lè n ap parye, nou fè yon gwo erè ki se lage tout kòb nou an yon sèl paryaj. Ebyen zanmi m lè w fè sa, ou fè yon mauvaise gestion du capital. Ebyen, paryè pwofesyonèl yo te deside kreye yon echèl kote echèl sa pral pèmèt yo konnen ki kantite kòb pou yo lage nan yon pwonostik an fonksyon de konfyans yo genyen nan sa yo pral parye a. Chak chif ki nan echèl la detèmine yon pousantaj. 1 an detèmine 1 pousan, 2 a detèmine 2 pousan, 3 a detèmine 3 pousan, jiska 5 pousan. An fonksyon de konfyans ou genyen nan sa w pral parye a, w ap chwazi yon pousantaj de kòb ki sou kont ou an pou w parye. Kounye a kòman w pral fè konnen ki kantite kòb ki 3 pousan nan kòb ou gen sou kont ou an? Ebyen pou konn sa, w ap fè 3 divize pa 100, rezilta w jwenn nan w ap miltipliye l pa kantite kòb ou gen sou kont ou an. Kounye a ann pran pa egzanp mwen gen 1000 goud. M vle fè yon paryaj, men m pa fin si nan pwonostik mwen jwenn nan. Ebyen otomatikman m tou klasifye nan nivo 3 nan echèl la. Ebyen sa m fè, m fè 3 divize pa 100 miltipliye pa 1000 goud. Kantite m jwenn nan se kantite kòb sa m dwe parye nan paryaj m pral fè a. Ebyen nòmalman si m gen 1000 goud pou m ta fè yon paryaj kote m ap fè jesyon an menm tan, fò m ta parye pou 30 goud si m ap fè yon paryaj ke m pa fin si ladan. M konnen se pa tout moun k ap ka aplike metòd sa, paske gen anpil nan nou ki konn vle tou fè yon 2000 dola, 5000 dola yon sèl kou. Men, m kwè gen anpil nan nou k ap reziye nou nan aplike metòd sa. Gen anpil nan nou ki pral di, A, ti kal kòb sa pa paryaj, mwen e lajan m bezwen fè, kòb sa twò piti, konbyen kòb m pral fè? Ebyen pou m reponn nou, si 97 pousan nan moun k ap parye toujou ap pèdi an lon tèm, sèke gen yon rezon ki lakòz sa. M pral di w poukisa ou dwe limite kòb w ap mete nan paryaj ou yo. Ann pran pa egzanp, ou toujou mete 7 pousan nan kantite kòb ou gen sou kont ou an lè w ap parye. Ebyen, ou ta dwe pèdi 50 fwa afile pou kont ou ta tonbe a zewo. Epi lè w pasyan nan pwonostik ou yo epi w aplike, pèdi 50 fwa afile ap difisil e menm enposib. Donk, limite kantite kòb w ap mete nan paryaj ou yo, pèmèt ou konsève lajan w yo pou w pa fè depo 1000 goud chak 2 jou. Yn fwa ke ou ka limite kantite kòb w ap met nan paryaj ou yo zanmi m, w ap bezwen ka jere emosyon w. Annefè, pafwa emosyon w ka fè w reyaji mal e ka fè w fè de movè chwa, pa egzanp, ou pèdi, ou reparye, ou repèdi. Menm si w pèdi zanmi m, pa al fè tèt cho pou w pa al fè kèk vye paryaj ensanse. Sa rele w eksè de konfyans. Se menm eksè de konfyans sa ki konn fè w parye a sèl grenn 1000 goud ou gen sou kont ou an. Gon bagay ki rele vle genyen ak enpasyans pou genyen. Se de bagay sa yo ki pral fè w pran gwo risk. Pa bliye renmen tout pèdi tout. Lè w vle gen twòp, ou fini blanch. Ebyen zanmi m, moun ki pa ka jere emosyon yo nan paryaj, se yo menm ki anrichi paryaj lakay, se yo menm ki anrichi paryaj pa m. Paske chak tan yo pèdi, yo pral vle reparye, repèdi, paske yo pa pral pran san yo pou yo fon paryaj pou yo genyen. Moun tèt cho sa yo, se yo ki rann paryaj lakay fè plis kòb. Se yo ki rann paryaj pa m fè plis kòb. Ebyen se te yon reyèl plezi pou mwen zanmi m, m ap oblije ale. Ebyen, n a wè nan yon lòt videyo. Se te yon videyo sou paryaj pwofesyonèl sou chanèl Konseye w la. Si w te renmen videyo a, w konn tout sa pou fè. Baw, baw!